Philippe Love ap prezante yon videyo pa konnen lavi. Ou fè bagay pou m tou leve al lakay mwen. Age m rele w pran pòz isit la. Le temps est arrive. Swadizan ex madanm oubyen madanm ou, nou pa ansanm ankò nou pap wè. Waw! La belle, vin ba dlo, silteplè. Vin non. Bon, sa w gen w move konsa? M pa move non, se fason m ki konsa. Oh, w ap sot anlè a, yon bèl timoun tankou w, ou mare vizaj ou konsa. E ou kwè vizaj mwen mare, men vizaj mwen pa mare. Sa p ap deranje w si m kontinye fè wout la ansanm avèk ou? Paske m vrèman santi w ap vin kòmsi ou vrèman dezole, ou vrèman strese. Sa k pase menm? Esplike m non. M pa gen anyen non mesye, men antoulèka wout la la pou moun pase, n ap mache. San mwen. Non, pa konsa, m ta renmen yon bèl timoun tankou w akonpanye m paske m pa ta vle yo vòlè w pi devan non. E toujou menm slogan sa nou gen, nou toujou wè moun bèl, nou toujou wè moun dis, nou toujou wè moun dat. Non, alaverite, ou bèl vre, m pa ka esplike w kreyati sa ke w bèl. E vre? Ou sanble a yon zanj. E vre? Serye. Banm di w, kòman w rele menm? Non pa mwen se Youvie. Mwen m se Marvens. Marvens. Ou tande pale de Marvens? Non. Oh, ou pa vin nan zòn nan lontan? M nan zòn nan lontan. Oh, e pa vre. Ou pa konn, ou pa tande pale de Marvens? Non. Serye? Enben ou pa pase bò Mèlkado devan, Mèlkado devan kote ou wè moun yo ap bay la, Mèlkado sa e mwen li ye wi. Avan? Wi, Mèlkado e mwen li ye. Tèt chaje. Ou pa nenpòt wè ki? Non. Nan zòn nan la, yon moun ou pa ka ap viv nan zòn nan la ou pa pale, ou pa tande pale de mwen menm. Paske e mwen menm, e mwen menm ki grandon nan zòn nan. Tèt chaje. Enben, antoulèka, m kontan rankontre w. Bon, sa fè m anpil plezi tou. Mwen menm tou, m kontan rankontre w paske ou di m ou pa rekonèt mwen. Sa fè m anpil plezi pou m rekonèt ou jodi a. Ah, enben, ou satisfè? Non, sa pa, si sa p ap deranje w, m ka kontinye fè wout mwen ansanm avè w. Bon, pèmèt mwen ale ansanm avè w. Si w vle m al depoze w tou, m ka al depoze w tou. Sa w di m nan an? Jan m wè w chita nan ti kwen an la, ou pa t nenpòt moun la? Oh, a cheri! On ti van m ap pran devan la. Sa a e de mwen. Sa w di m la? Sa a e de mwen. Konnen jodi a dimanch m pa sòti, m met bon ti van la. Tèt chaje. Enben, e sa k fè yo di pa gad moun sou aparans, ou pa konn lavi. Non, ou pa gade moun sou aparans. Paske anpil fwa ou konn wè moun nan nan lari a, ou panse se yon ti vagabon oubyen yon sitwayen, yon moun ki chaje konesans. Enben, otèl sa k lòt bò a pou ou tou? Non, otèl sa se pou yon zanmi m. Se pou yon zanmi m. Zanmi m. E nou de sèlman k grandon nan peyi a. Pi devan makèt ou wè ki makèt Blazon an e makèt mwen. Enben. Mwen vrèman etone. Sa vle di m pa ta ka posede yon makèt? Oh, m pa di sa non. Mwen vrèman etone, sa vle di ou gade, ou gade m epi ou etone. Sa vle di ou sezi yon moun tankou m pa ta ka posede yon makèt. Oh, m pa di sa non. Sa w regle menm? Kisa w fè nan lavi w? Aktivite al travay. Aprè sa ankò? Lakay mwen. Ou pa ta pran menm bon djòb? Ou pa ta pran menm travay avè m? Bon, m ap travay deja pou m travay avè w. Ah monchè. M vle yon bèl timoun tankou m, yon bèl timoun tankou w kòm sekretè m. Tèt chaje, anben. N ap swiv. N ap swiv. Ou p ap bezwen CV non cheri pou travay avè m. Ou vre? Non, m p ap gen dòt. M p ap egzije w yon moun tankou w, m p ap egzije w. Kòm se de pati m gen, anlè m ou ta renmen CV a osinon anba m ou ta renmen CV a? Cheri, m di w ou p ap bezwen CV, m pa bezwen konnen, ou p ap bezwen CV. Donk pa. Oh! Sa pa Youvli? Chay. M pa vle w, sa w panse, sa w gentan met nan tèt ou a, m pa vle w mete l nan tèt mwen. Yon bèl timoun tankou w, m ta renmen w gen yon biznis. Tèt chaje, anben ok Marvens. Sa vle di, ou pa p vle m kontinye ansanm avè w? Non, ou pa bezwen kontinye, Marvens. Enben, pran yon posiblite non pou mwen. M ta renmen gen nimewo w. Telefòn mwen nan chaj. Men, sa pa ka anpeche w ban m nimewo telefòn. Emmanuel! Emmanuel, wi! Pa gen m rele w pran pòz isit la. Ki sa m vle ankò? Sa w vle a? Kounye a se verite, pa vre? M panse w pa t ap wè m. Sa m fè pa ta wè w la? Gade, ban m di w yon bagay. Mwen avèk ou, nou pa t kòmanse renmen nou pa byen non. E nou pa t kòmanse pa byen. Jodi a m vin mete w alèz. Alò, dezole, se depi w ale. Ok? Kòm ou te di l deja, ou te di wi. Jis m pral fè w pran yon kote pran mari, m pral fè w pran yon kote pran fanmi. Alò, gen konsyans. Pa gen okenn erè ke ou jwenn lakay mwen. Tout erè yo se ti pa w. Ok? Se tou senpleman sa. Di w yon bagay, kòm ou di jodi a se tèmine antre nou de an. Ya, se fini. Ebyen, anvan w te pran desizyon lan, m te gentan pran desizyon m avan sa tou. Mè wi, se sa bann fo kretyèn. Se ou pa vrè kretyèn tou. Bòn chans. E bò lakay la, bagay, l ap mande m. M te gon bagay pou li, epi pou bagay. Ok, m ba w nimewo a non, se Youvly. Ok. Ok cheri, m ap rele w. Ou pa di m anyen m ka di w sa vre? Trè janti. Vrèman janti. M santi avan m ta pase tout rès aprèmidi a. Ebyen, ou konn fatige m pral dòmi, kòm nou di zon a rele m, epi dyalòg lan ap kontinye. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non, paske ou gentan vrèman mete m nan po m la wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, kite m kite m fè yon ti mache ansanm avè w, sa p ap deranje w. An? M prèske rive lakay mwen. Se vre? Ebyen gade byen, m ap rele w. Chante. Chante m avè w. Pase bòn aprèmidi. Kot m jwenn yon bèl demwazèl mesye. E sa k bèl la, e lè w gen, lè w posede a mesye. Sa bèl anpil wi lè w gen mwayen menn. Krèm moun, fò m manje manzè kanmenm. Manzè bliye se yon lè l te joure m, li te blaze m. Li te joure m, enben, le temps est arrive. M ap manje l kanmenm. Jezi mwen renmen, se ou ki sovè. Amou fè m kite plezi peche mwen. Bonswa mon frè. Bonswa la belle, kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Trè byen, gras a Dye. E pou ou, kòman sa ye? Mwen anfòm wi. M ap sante, m ap chante la tankou yon zanj wi la. Wi, ou konnen. Sa k pase menm? Se sèvant Bondye nou ye, n ap mache bay levanjil la. Sèvant Bondye wi. Mezanmi, tèt chaje. Non, sa p ap deranje w. Sa p ap deranje w, deranje m. Eskize m, yon ti kesyon m pral poze w. Gen Jezi nan lavi w deja? Jezi? Non, m pa gen Jezi nan lavi m. E m pa bezwen gen Jezi. Ya, m pa bezwen gen Jezi a, e m pa bezwen janm gen yon moun. M pa janm bezwen Jezi. Fò pa di sa wi, fò pa di bagay ki pou kondane w. Ah, pa gen bagay k ap kondane m. Donk, m gen tout sa m pou m viv nan lavi a, sa m bezwen Jezi ankò. M gen lajan, m gen lasante. Sa w konn pase. depi w pa gen virgil, konnen sa yo pa rete non. Se pa piti non. Se pa piti non, men pandan w ap viv sou latè ou bezwen. Si ou bezwen toujou pran lòt. Aktyèlman la, m pa konn yon pwoblèm pase la. E pa konn yon pwoblèm pase. Ki pwoblèm pase? Men Jezi pa gen Bon, mwen m ap pale de jodi a, m wè gen moun ki. M pa wè twòp chanjman lakay yo ki gen jodi a. Wi, sa ka rive ou gen dwa pa wè chanjman, men ou menm yo wè chanjman. Ban m di w ti bagay. Paske imajine w, eskize m wi, Jezi te vin sou lakwa, l mouri pou nou, li ba nou lavi etènèl, e l ale, li di l ap l al prepare yon plas pou nou. Tout moun ki kwè, yo va sove. Donk, m sove deja. Ou sove deja? Depi w gen tout sa pou w viv, ou sove deja. Ou sove de mizè. Non, sa pa, sa yo pa ka sove. Non, m sove deja. Non, sa yo pa ka sove. Apa de levanjil la, kisa w fè menm? Non, m pa konn sa vle di kesyon sa. A, donk, m bezwen fè yon bagay pou ou, paske m gen, m anplwaye moun tou. Non, ou pa bezwen deranje. Yon bèl ti sè tankou m, m ta renmen gen yon nonm difisil. Ou pa bezwen deranje. Jezi fè tout bagay pou nou. Sèlman, m ta konseye w pou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. E yon jou pou pa regrèt nan vi. Non, m p ap janm regrèt paske m gen tout sa pou m viv. M posede tout posiblite yo nèt pou m viv. M p ap janm regrèt nan vi m. M sèlman konnen gon jou m gen pou m mouri. Se sèlman sa m kwè. Ok. Konbyen tan w genyen? Mwen menm? Oh, poukisa gwo kesyon sa a? Pa gen pwoblèm. Ou konn konbyen w genyen, mwen pa konn konbyen rete. Bon, m pa bezwen konnen, cheri. Paske mwen menm, mwen kwè bagay yo yon lòt fason. E lè w mouri? M kwè viv, mouri, e konsa m kwè l. Ok. E lè w fin mouri, ki kote w prale? Kiyès ki pral resevwa w? Ah, m mouri, e nan tonbo m prale, m pa bezwen konn. Aprè lanmò, m pa bezwen konn anyen. Aprè lanmò, ou pa bezwen konn anyen ankò? Non, m pa bezwen konn anyen. Ou pa konnen si gen yon lanfè ki rezève pou ou? Lanfè? Lanfè a m kwè e sou tè a li ye. Non, pa di sa. Depi w ap mal viv e nan lanfè w ye, cheri. Non, pa fin wè l konsa. Pa fin wè l konsa, mon frè. Ah wè, mwen e nan paradi a m ye, paske m gen tout sa m bezwen. Non, ou pa nan paradi a. Ay Jezi w ap pale m nan ti pitit mwen, e pa sèl ou menm ki pale m de Jezi sa. Mwen menm m pa nan Jezi a. Afè lajan m m ap jere, biznis mwen m ap jere. Ou konprann sa m di w la? M byen kontan sa, se pa mwen sèlman ki pale w de Jezi. Non, se pa ou menm sèlman. M tande pale de li deja. E afè biznis mwen m ap jere, lajan m m ap jere. Men sèlman Bondye wè nou te mache bò levanjil la se pa vre. Bon. Sèl sa m swete ki pa l twò ta pou ou tande. Li p ap janm twò ta. Kòm ou di, m pa fòse w twòp, m ale. M swete yon jou ou resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl. Ok bon. Dakò, mèsi pou ti tan. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou levanjil la. Gade, m ap bay mesye a levanjil, li di m li gen tout bagay, li gen byen, li gen machin, li pa bezwen Jezi. Sèlman, li di m tout sa yo. M pa ka fòse l aksepte Jezi, sèlman, m ta swete l resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl li yon jou kanmenm. Ale. Mama.